Al travay espyon. Ale non, Timothée. Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik, nou bay konferans de près sa a maten an pou n fè solidarite ak tout polisye ki viktim pandan fenomèn ensekirite pouvwa a pwograme jis pou touye polisye pou montre ebyen plas lame l la. Nou fè solidarite egalman avèk divès konpatriyòt ki mouri nan fè tantativ pou kite peyi a tèlman mizè a grav pou yo. Jodi an, Viv Ayiti pran responsablite l pou n bay konferans de près sa a, paske nou tout, nou te di aklè, lè nèg yo voye rapò a nan Lakou dè kont, se voye yo te voye l al mouri. Men erezman pou nou, gen jij ki konsyan, paske nòmalman, ansyen jij yo, se yo ki te bay avi favorab pou nèg te dekese lajan Petro Caribe a pou yo depanse l jan yo vle, men jounen jodi an, nou wè gen lòt sitwayen konsyan ki rantre nan kou a, ki konprann nesesite pou yo bay yon rapò. Rapò sa yo bay la, plizoumwen, Viv Ayiti parèt satisfè, paske nòmalman, lè n gade, li pa twò diferan ak ni premye komisyon ki t ap travay nan Sena a, ni dezyèm komisyon senatè Beauplan t ap prezide a, nou wè se prèske menm bagay la. La sèl diferans, sè ke gen chif ki soti de 3 milya 800 milyon ki pase a 4 milya 2 milyon ake prale. Men nou vin wè tou gen non k pa site. Lè w pran yon moun tankou Olivier Malfini, non l site nan konstwi 25 stad, kòman non l fè pa la? Lè w pran yon moun tankou Sophia Saint Remy Malfini, prè de 50 a 70 milyon dola pase nan men l nan Ti Manman Cheri, kòman non l fè pa la? Yon moun tankou Wilson Laleau, ebyen, ki te gen kès peyi a nan men l, ki t ap dekese lajan pou Petro Caribe paske li te minis finans, kòman non l fè pa la? Yon moun tankou Michel Malfini, ki t ap gagote lajan, kòman non l fè pa la? Pa gen kesyon de le président est mineur. Yon moun tankou Laurent Gagot ki t ap fè gagòt, sabotaj nan kès leta a, kòman non l fè pa la? Nou espere nan dezyèm vag rapò a, n ap jwenn non sa yo ladan l. Men fò n di w tou, nan dosye Petro Caribe a, lè yon peyi ou tande prèske 4 milya dola pase ladan l, plis de 4 milya dola, epi pèp sa a, li toujou nan grangou, li toujou nan mizè, li toujou nan chomaj, li toujou nan lavi chè, yo pwograme yon ensekirite pou nou inikman pou n pa defann dwa nou, e sa fè nan okazyon demen si Dye ve k ap 7 fevriye a, nou valide jedi k ap 7 fevriye a, nou mande tout pèp ayisyen an, lè w santi w grangou, se pa moun, ebyen, ki bò kote w la pou w atake, se nèg ki gagote lajan Petro Caribe a de 2008 a 2019 pou nou kòmanse wè jodi an. Lè w nèg se premye sitwayen peyi a, nou vle pale de Jovenel Mantè. Kòman non w fè site nan dosye Petro Caribe epi w pa demisyone? E la a nou vin konprann lè misye te di moun t ap sèvi avèk dosye Petro Caribe a a dè fen politik, se paske l te konnen non l te ladan l, li t ap bay yon kouvèti politik inikman, ebyen, pou l te defann tèt li. Jodi a tout moun wè aklè. E sa fè nou di pèp ayisyen an, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, depi w grangou, voye je w gade direktè jeneral ki t ap gagote lajan Petro Caribe a. Voye je w gade minis yo. Voye je w gade sekretè deta. Voye je w gade non tout moun ki site nan rapò a pou al lakay yo, pou al chache pa w la. Paske nòmalman, moun ki gagote lajan Petro Caribe a, yo prezante tèt yo kòmkwa ke yo se pitit Desalin. Moun yo mete nan mizè, yo mete nan grangou an, yo kalifye nou Desalin se bòpè nou ye. E sa fè nou di 7 fevriye, tout moun pran responsablite w. Men sit ki disponib yo. Ke l te devan legliz Pèpetyèl Sekou Bèlè, se pou n la. Ke l te devan legliz Sen Jan Bosko, Lasalin, se pou n la. Ke l te nan kè Kafou Peyan, se pou n la. Ke l te devan moniman Jan Jak Desalin nan Channmas, se pou n la. Kafou Ayewopò, se pou n la. Devan Sen Jan Bosko Petyonvil, se pou n la, pou n pran lari an, pou n al defann dwa nou. Defann dwa nou, sa vle di lè yon nèg pote mizè pou ou, se pou kanpe an lejitim defans, pou defann tèt ou kont mizè, pou defann tèt ou kont grangou, pou defann tèt ou kont chomaj, pou defann tèt ou kont lamizè. Paske jodi an, li ta twò fasil, wi, pou yon gwoup moun gagote pil lajan sa a, epi yo chita lakay yo, y ap byen bwè, byen manje, epi nou rete menm jan. E sa k fè nou di, jou k ap 7 fevriye a, se pa moun ki pral legliz, se moun ki pral defann enterè peyi yo. Nou pa vin mande okenn moun mete chemiz ou anndan pantalon ou pa pral lamès. Nou pa vin mande okenn moun mache ak de bra w kwaze. Ou pa prale nan sa k rele jèn. Men tou senpleman, kòm nou tande gen moun k ap pale dyalòg, nou menm nou pare. 7 fevriye, dyalòg demokratik lan l ap fèt nan lari an. 7 fevriye, antant demokratik lan, se nan lari an nou pral fè l pou n al chache lajan nou an ke nèg yo gagote, e jounen jodi an, gad nan ki eta yo mete peyi a. Kidonk, n ap tann tout moun, 7 fevriye, se la pou la.